Rasis la kontinye pi rèd, pi rèd, rasis la kontinye nan peyi Etazini. Jodi a nou pral montre w yon ajan FBI kote ke 2 polis ameriken arete l mal paske l se nwa, yo ta vle akize l kòm moun k ap fè dezòd nan lari. Ebyen polis yo monte sou resif, ann al gade ansanm pou nou wè. Mwen pa gen okenn lòd pou yo arete mwen. Mesye nou mal, nou mal, nou mal mesye. Mwen p ap arete. Poukisa? Di m poukisa nou vle arete mwen mesye? Ebyen mesye nou genlè twonpe. Mwen vle wè idantite nou. Montre m kiyès nou ye. Mesye tande m, mwen p ap arete, mwen pa gen okenn lòd arestasyon, mwen p ap arete. Ey mesye! Mesye, nou genlè twonpe mesye. Nou genlè twonpe mesye. Vrèman, nou twonpe. Se bagay stipid ke nou ap fè. Mesye, nou gen pwofil moun rasis. Moun nou panse m ye a, mwen pa moun sa. Retire minòt la nan men m, mesye. Retire minòt la nan men m. Mesye, mwen di nou, retire minòt la nan men m. Mesye, nou vrèman stipid. Sa n ap chache nan pòch dèyè mwen, mesye? Kisa n ap chache nan pòch mwen? Èske nou pa gen yon lòt pi bon bagay nou te kapab fè ke sa? Mesye, nou se polis k ap mache ak plizyè moun. Mesye, m swete ke nou asime responsabilite nou, ke n pa yon lòt moun. Oke, mesye, gade sa. Divèti nou ansanm avèk sa. Gade, gade. Oh! Nou wè m se yon ajan FBI? Oh! Oh! Polis la reponn, Oke, m ap retire minòt la nan men w. Kounye a, piga w kriye. M pral koresponn ansanm avèk ou. M bezwen idantite nou. M bezwen pale ansanm avèk sipèvizè ou. Kisa k pase antre nou, mesye? Polis yo kòmanse santi yo toumante. Kisa k pase antre nou, mesye? Nou sezi nou wè m se yon ajan FBI? M bezwen sipèvizè w la. Fè m pale ansanm avèk sipèvizè w la. Sipèvizè a vini. Li di sipèvizè a, yo arete mwen pou ras mwen. M swete yo asime responsabilite yo de moun mwen ye a. Mwen di yo sa yo panse m ye a mwen pa sa. Ban m kat ou ansanm avèk kat polis yo, m pral repòte yo. Lè nou di kat ou a, sa vle di tout polis Etazini gen yon kat idantifikasyon. Yo prale repòte yo. Medam e mesye, se konsa nou t ap swiv 3 lòt polis ki tonbe ankò anba yon jès e aksyon rasis nan peyi Etazini, kote ke yo arete yon nèg nwa san yo pa t konnen si se yon ajan FBI.